Dread pou mwen Ayiti, CC Studio. Wè la, nou nan staff Kominote Zansèt, Lexa Records, epi n ap panse pou pi devan. La nou devan pòt studio Lexa Records la, anndan nou pral konn plis sa k ap pase nan mouvman rap kreyòl an Ayiti. Bing! Respè pou lanati, gason fanm, solèy, lalin, dife, lè, dlo, tè, one love pou dye zansèt, kominote zansèt. Respè pou Dye Nwa, Osiris Isis, e le baron de Saline Claireuse, solèy, lalin, dife ak lè, dlo ak tè, e n ap pote yon gran bawon nan rap kreyòl ki ouvè pòt bawòk yo, ki se Easy One Livia Pierre. Ye ye Idol, mwen salye deja, mwen sa m di w nan 27 Wòklò, pa gen lòt nèg ankò, sa m di w album nan n ap sipòte l la, tout ansyen yo la, tout bawon an la, nou reprezante nan Lexa Records. Ou konprann, 27 Wòklò, ou konprann, e li n ap pouse, ou konn bagay yo deja men, ou konprann, tout Arab yo kanpe, ou konprann sa m vle di w la, e bagay rap k ap fèt, ou konprann, bagay rèd k ap fèt, ou konprann. Aprè lin nou di se it men, yon lang pakou nou di tèt kib, bit nou pito lin, yon lang pakou pa di se bib men, ou konprann. Konbyen m sa dit Mohamed Abdallah, chòs sa. Ye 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 ou konn sa l ye deja Red Promo man sa kap fèt Red Promo Haiti anpil love nou prezan nan studio a la so mwen yon bagay koudeta mesye nou rive sou mwen la nou vin gad sa kap fèt yo konn sa l ye deja man so nou nan studio a nap pale de pwojè k pral sòti epi n gen tout bawon yo la pastè pas Boudjo epi tout gran yo la epi nou nan studio Lexa Records se la album nan ap travay. M pa ni old school ni new school m se timeless sa vle di la depi m pale w de sa sa vle di m travèse tout tan yo e tout jenerasyon yo wap wè menm jan pastè tou ou konprann nèg sa yo kite epòk old school an etap old school an nèg kite 35 nèg sa yo kite etap old school se timeless sa vle di nèg yo se tout bagay tout jenerasyon yeah endistri ou konn sa l ye se sa l ye men sa vle di la. Sa vle di ou grandi avèk rap. Yeah, bon, èske m ka di grandi avèk rap? Paske m toujou nan nèg ap di pa chwazi rap, se rap ki chwazi m. M toujou ri bagay sa, ki jan rap chwazi w la? M panse ke rap menn se yon mouvman tout jèn ki gen konsyans paske ou gen dwa fè rap, paske rap la te gon, li te gon ide, li te gon liy. Paske Ozetazini nan ane 70 yo, rap se te yon bagay ki t ap konbat rasis. Nèg yo te ap eksprime nan geto a. Jan yo ap trete yo, gon kesyon de rasis, gon kesyon black gen kote yo pa ka ale. Nèg yo te gon bagay byen presi yo t ap fè atravè rap, se te charye revandikasyon nwa yo nan geto yo. Men jodi a la nou wè altènativ sa pèdi. Ou menm ou gen dwa ap fè rap, ou pa janm charye okenn revandikasyon. Tankou jodi a nou wè yon nèg k ap rap, nou wè yon nèg k ap fè trap, ki altènativ, kisa l ap charye? Anyen. Ou konn dwa fè rap ou pa gen okenn altènativ ou pa gen anyen men mwen menm m kwè ke gon altènativ m ap charye yon revandikasyon e m panse ke gon liy e sa fè m pa nan ni dat ni bagay men so n ap fè de seri de n ap fè sa n ka fè pou nou make pasaj nou anvan n travèse. Ok, kisa 27 la sinifye menm? Bon, e chak lè yo poze m kesyon sa 27 e 27 la non atis lan ou konnen le pli souvan lontan men tout nèg te gen te gen non te gen lide pa vre pastè bay tèt yo non ameriken ay di la pou sanble avèk ameriken paske nou pa nan manti a tèt nou anvan n vin nou menm anvan n vin spirityèl anvan n al chache konn tèt nou nan rasin nou nou te ameriken an nou te vle rap menm jan avè l men lè n vin gade nou ameriken pa gen anyen de serye l ap rap li pa gen anyen de serye la se rap se rap rad rap machin. Pandansetan nou menm nou pa nan reyalite sa, nou vin konn tèt nou. 27, lè yon moun ap tande 27, ou di 27 men lè n ap vin kòmanse nan dimansyon mistik pou n ap konprann sa chif yo vle di, nimewoloji nou konnen, lè n pale de 2 nou konnen 2 se netralite, inyon, kominyon, ansanm de bagay konsa, 7 se pèfeksyon, e lè n pran 27 kòm yon nonb. An matematik, nou pral gade nan kòd newonoloji, nou pral wè 27 lan vle di konfwontasyon. Se yon nèg ki trè, ki trè devwe, se yon bagay ki, se yon chif ki, yon nonb ki devwe, e se yon nonb ki devwe, ki nan afwontman e ki pa janm satisfè. Yon ansanm de bagay konsa nan kòd niwoloji e mistik tou. Li gen dimansyon mistik tou, pi devan petèt, m panse. E nou ka pale plis nan yon lòt entèvyou de dimansyon mistik lè n pale de chif yo. E se sa fwa aprè tankou yon nèg tankou pastè depi l ap pale li toujou li toujou sote, tout kominote a nou toujou sote yon chif. Menm site m p ap site l, si n di 1, 2, 3, 4, 5, 7, w ap gentan wè ki chif nou sote a, sa vle di la, nou gon dimansyon mistik, gen bagay nou pa repete, gen bagay nou vin konnen, nou vin ap konn tèt nou. Se nan dimansyon sa nou fè mizik, paske on nèg k ap fè mizik, ou se on chwazi, ou pa yon senp moun. Petèt ou gen dwa itilize sa yo ba w fè a mal, ou echwe avè l, paske nou wè gen anpil atis la ki vin echwe, paske pandan yo t ap fè mizik yo te panse se te fè koripsyon, antre nan tout bagay, bagay ki lèd nou wè yo vin echwe. Men lè w ap fè mizik ou rete tankou yon nèg tankou Bob Marley, yon nèg espirityèl, yon nèg avèk nanm, lè w mouri, lè w travèse, ou travèse avèk tout ou menm paske ou te gen yon misyon ou t ap charye. Se nou se nan 4 dimansyon sa a nou ye. Nan dimansyon mizik sa a nou ye, nan dimansyon pou nou travèse. Ki objektif ou nan mouvman rap kreyòl ann Ayiti? M toujou ri lè moun di m objektif mwen nan misyon nan rap, rap ann Ayiti. Objek mwen menm, kijan m te ka di sa? Mwen menm se yon batay m ap fè. Ay dimansyon, objektif yon nèg, pase rap la an swa lè w pran l kòm yon mouvman, kòm yon tandans mizikal. Tout atis nèt k ap fè jan de mizik ki pa konba, li gen yon sèl objektif, objektif li se fè yon albòm pou l vann 10 milyon, pou l sou gwo bilbòd, pou l entènasyonal, pou tout moun konnen l. Li te mèt t ap, li te mèt t ap rap betiz, li te mèt t ap vann sistèm nan. Mwen m pa pran sa kòm yon siksè. Okontrè mwen menm yon siksè e yon bagay tankou objektif se ta wè ke mesaj n ap pote a, mesaj n ap pote a sa n vle vann nan, se konsyantize moun yo. Pi gwo siksè nou se ta wè sosyete a pran konsyans de mesaj nou yo, tankou Iziyon te gentan ap preche l, anpil nèg ap preche l, yo vin pran konsyans, tankou pastè te konn ap preche l, gen anpil moun e kounye a yo vin wè ke a pastè gen rezon, a lè l t ap konbat yon ekip bagay gen nèg ki te di l fou, e jodi a gen nèg ki kòmanse pran konsyans pou yo wè ke yo echwe. Men nou menm nan dimansyon pa nou, nou pa gen yon bagay kòmsi de pèsonèl pou n di bon e zafè mizik n ap fè l pa gen pou l wè avèk anyen pèsonèl pou n se mizik pou fè m gon kay non. Se mizik pou fè m gon bagay non. Objektif lan se fon bagay pou nou di bon jenerasyon pa nou men sa l te fè e men nan ki dimansyon l te mete men ki dimansyon l te fè moun yo konprann ke kòm sosyete men kijan pou yo kapab batay pou yo kapab chanje bò isi a. Men sa de chanjman pèsonèl mwen pa gen anyen pou l wè avèk mizik. Men yon nèg ap di w nèg ap fè mizik se pou yon viza. Yo men, yon viza e pa yon mizik pou ki fè m jwenn yon viza. Yon viza se yon bagay de koutwazi l ye. Sa vle di sa pa gen anyen pou l wè avèk mizik mwen. Mizik mwen, satisfaksyon m nan li ale odela de viza, de lajan. Li ale de transfòmasyon moun yo. Pou moun ap di kèt! Se mizik sa m tande. Nèg gran ravin ap tande mizik sa, li di kèt e mizik sa m tande ki fè jodi an la m deside pa manyen zam pou m ap fè vyolans sou frè m. Pito m batay kont sistèm nan olye m batay kont frè m nan. Se mizik sa k chanje l, se mizik sa k fè l depoze zam. Men se pa se yon satisfaksyon de lajan pou m di m vle vann bilbòd, m pral soti albòm fò m vann 10,000 CD. No! Vann 10,000 CD tout n'est que vanité menn. Gen nèg ki vann konbyen milyon CD men yo peri nan nanm yo paske y al fè koripsyon, yo fè masisi. Ou konprann? Sa vle di ou pa twò. Sa vle di ou pa twò kwè nan rap biznis, ou plis kwè nan orijinalite rap kreyòl. E menm rap kreyòl la m gen pwoblèm avè l paske lè w pale de kreyòl, nou nan zòn Karayib la gen anpil, nan Antiy yo gen anpil kote ki pale kreyòl. Nou pale de Ayisyen, nou pale de ayisyènte, nou pale de rasin nou. E kòmsi jan tankou bagay de rap ayisyen tankou pou kòmsi satisfaksyon nan rap ayisyen gon sèl bagay. Nou menm pi gwo batay n ap mennen se estriktire l wi. Se youn nan objektif nou menm kominote, kominote zansèt. Se kisa se wè n ap fè on rap ki gon ekilib. Kòmsi mesaj nou yo ka pase, tout moun ka fonksyone. Biznis lan, e pa lajan n pa bezwen. Lè moun nan di biznis, ayisyen depi yo tande biznis, yo sèlman wè kote lajan. Wi, men biznis lan tou, nou bezwen, e pa pou di mizik n ap fè a nou pa bezwen fè kòb avè l. Pase fò n gen lajan pou nou kapab ede kominote nou lè n pa ka rap ankò, pou nou kapab itil kominote a. Nou ka met lekòl, nou ka met lopital. Pase se sa nou bezwen. Men kounye a la tou, nou pa vle mòd komèsyal nèg yo ap pale a. Pase nèg la toujou panse pou l komèsyal fò l fè masisi oubyen fò l vann nanm ni, oubyen fò l rap sa l pa dwe rap. Pa di mizik yo komèsyal la m ka toujou komèsyal m fè yon mizik, men si m fè yon albòm menn, yon mizik angaje, mizik angaje sou li, gen 20 moun ki vin achte l men li pa komèsyal li ye, li pa vann, li vann menn, m gen dwa pa gen yon nivo komèsyal, yon mainstream, men m vann, e komès m ap fè, m fè mizik moun al achte l, yo vin achte CD a, se kòb. M gen dwa pa nan nivo yon nèg k ap vann 20 milyon CD paske li menm li gen yon kote l vle ale, li gen yon gwoup moun ki dèyè l. Ay, lè yon nèg ap vann, nèg a mainstream, li anlè, gon kit bagay li fè w pa konnen, kòm ou menm ki dèyè kamera, ou menm ki pa nan kizin, ou pa konn ki pak nèg la fè. Ay, gen nèg ki konn fin blow up, aprè yo nan nanm yo konn al mouri, nèg la di shit m pa poukisa m te fè sa. Nèg la antre tèt li nan de seri de bagay epi l pèdi. Men nou menm, nou vle pou n toujou rete koyeran. Si se aransò n ka manje, n ap manje aransò. Nou pa gen foli anyen. Nou vle gen kòb. Men se sa fè n mande pou kominote nou òganize l. Fòk nou gen konsomatè. Paske lè moun nan di l renmen 27, m sòti yon mizik, m voye link lan ba li, li mande mwen k pou download li voye l ba li ankò. Nan kisa w ankouraje m? Fò n gen yon lòt tip de moun tou. Fò moun yo kòmanse pran konsyans paske lè m fè yon bagay ou pote kole, ou ban m 10 kòb, se ede w ede m kanpe pou m pa al vann nanm mwen. Ay lè m fè yon CD, m vann 20 CD, ou vin achte 20 CD a. M gen kòb nan men m kounye a, lè nèg la rele m pou l di m, monchè m t ap ba w fè yon spot wi men monchè m t ap ba w tèl bagay, men fò w ta fè tèl bagay. M ap di non piblik mwen an ban m manje, lè m sòti yon bagay l al achte l. Men lè w pa chwazi sipòte m, demen lè gen yon nèg ki vin anfas mwen li vin fè m òf, m ka tonbe lè sa w va di a gad 27 ki t ap pale, men w pa t janm la pou ede m, pou ede m kenbe tèt mwen pou sistèm nan pa bwè m. Se sa k fè nou menm nou chache òganize nou, n ap òganize nou pou n fonksyone paske nou menm nou pa di atis lan e pa li k pasaj nou pou n di a lè n fè mizik li pou ba n manje non. Nou fè mizik kòm yon stil de konba e nou bezwen kòb tou pou n repwodui tèt nou. Men se kominote nou, fòk nou fè kòb nou avèk yon legalite, yon sètèn notoryete. Nou konnen n gen fè kòb, tankou n gen studio a la, yon nèg vin fè kòb, vin fè mizik, nou peye, nou fè kòb, sa e kòb nou met nan pòch nou, nou fè yon mizik, albòm, nou fè yon albòm, moun vin achte albòm nan, nou fè kòb met nan pòch nou, l komèsyal lè sa, m gen dwa pa gen 20 mil dola, 50 mil dola, men si m fè 3 mil dola, egzanp, kòb sa e komèsyal, m pataje l ak kominote m, m toujou komèsyal. Sa vle di, nou menm nou pa vle pèdi nanm nou nan mòd komèsyal nèg yo ap pale. Depi nèg la tande komèsyal, li tou pèdi liy ni. Li te gentan wè sesi, li te konn ap preche tèl bagay, wè lòt bagay l ap pale. Si m fè yon albòm, m rele l Pozisyon m, e tout moun konn ki stil mizik m fè. Daprè w menm, ki moun ou pral atann ou pral jwenn sou li? M pa ka mete nèg ki pa nan liy mwen sou albòm mwen, yon nèg k ap joure fanm, yon nèg k ap blow up sistèm nan, m pral mete l sou albòm mwen. M ka gen Pastè, 35, Azaria, m ka gen Ledza, m ka gen de seri de nèg ou pa menm konnen menm, ki underground, Boudjou, ansanm de nèg konsa. Sa di nèg ki nan liy mwen, se sa fè lè n ap pale de albòm nan, albòm nan se yon anchènman, yon anchènman. Menm postè w ap fè, li sipoze ale avèk sa w ap fè. Menm moun k ap featuring sou albòm nan. Tankou w wè m fè mizik lan la, epi w konnen gen yon nèg, se anbrase l anbrase sistèm nan, l ap bo a sistèm nan. Epi w tande m mete l sou yon mizik, kote m ap charye revandikasyon. Ou di a, 27 la tounen abolotcho. Gade, bon l ap fè mizik kont pou pèp la. Bon nèg sa e pèp la ap konbat. Lè sa, e sa k fè, nèg la gen dwa zanmi m. Nèg la gen dwa zanmi m. Men m konnen l nan sistèm nan. M pa chwazi mete l sou mizik mwen. Paske ou ka gen tou di ou ka gen yon nèg ki zanmi w, nèg la te zanmi w. Men li vin pran liy li. Ou pran liy ou. Nèg la nan liy li, ou nan liy ou. Epi ou chwazi fè yon bagay, ou pa mete l sou li paske jodi a li pa vin gen menm pozisyon avè w. Ou pa ka mete l sou li. E sa k fè w pran albòm nan gen de seri de moun ou pral wè sou li. Ou pral kesyone, ou pral di, oh m pa konn misye nan, men lè sa ou pral chache konn kiyès. Gen anpil underground, gen fanm, gen nenpòt 3 fanm ki chante sou albòm nan, epi anpil lòt atis moun pral dekouvri, de seri de nèg ki underground, e gen moun tou moun konnen, tankou Ledza, tankou Pastè Pas, 35, ou konprann? Anpil lòt atis moun konnen ki sou li, men se de moun ki nan menm liy avè nou, ou konprann? Konbyen mizik albòm nan gen sou li menm 27? Bon, mizik la ap gen, albòm nan ap gen an tou yon afè de 15 mizik sou li. Lè nou al fè e mesaj n ap pote, e mesaj pa nou depi sou 3 mizik ou gentan jwenn mesaj la. E konsa n fè mizik. Nan 3 mizik ou gentan jwenn mesaj la. Ou konprann? Men n ap gen 15 mizik, e 15 tèks sou li epi e nou pa fè l kòmsi tou, e jan m te di w talè a, e nou pa fè yon albòm kòmsi de moun ap tande pou l di a tande politik, politik, politik. Gen sijè nou trete ba ou sou lòt faz. Ou konprann? Tankou n pale gen mizik n ap pale de vodou. Ou konprann? Paske fò n fè moun yo konn kisa k vodou. Nou pale de rasin nou, nou pale de nwa, ou konprann, de nèg, kisa l ye. Nou trete de seri de sijè konsa, de diskriminasyon de koulè. Nou pale tou de oksidan. Gen mizik tou nou pale de politik lan, politik Ayiti an. Gen de mizik tou nou pale de fanm, jan m sot di a. Se stil, se de travay sa yo ki sou albòm nan. Kilè albòm nan kote sòti? Yeah, sa se yon gwo kesyon. E wè kesyon sa, m kwè ou ka jwenn repons lan nan lòt entèvyou w ap vin fè pou lè nou pral bay dat. Pase m panse Red Promo Haiti se youn nan premye jounal an liy, rezo an liy k ap gen enfòmasyon. Men se yon albòm k ap sòti nan vakans lan. Mo Ayiti pou tout bèl travay sa yo l ap fè a, èske w konprann? M pa t espere l jodi a la. Kòman w te fè kwaze avèk 27 menm? Monchè, 27 nou kwaze. Nou kwaze lontan wi, men nou potko kòmsi konekte, vrèman konekte tank alye, but bon kwazman nou fè k pral fè nou konekte se nan vòt siyati Pastè Pas, premye albòm Pastè Pas la, ki fèt nan One Blood pandan yon gran reyinyon. Misye di, Alex, m bezwen w wi man, nan la men. M di misye konsa, e n ap pale, misye pran nimewo telefòn mwen, li di n ap kontre, men nou potko janm kontre vrèman, kounye a la, menm lè misye di m li bezwen m, m panse misye potko ap tcheke m non. Se lè m gade yon bon maten, misye di Alex Zayou, m vin tcheke la fò n frape wi menn, paske li tcheke plizyè nèg, e jan ke li fonksyone a nèg yo, se de kote misye fil jan l travay, premyeman se Azaria Alexa, ki di Lexa, ki di Azaria s on sèl kominote a li, epi èske w konprann se de kominote ki fon sèl, èske w konprann? Kominote sa yo, ou jwenn pastè ki enfiltre nan tout kominote sa yo paske misye li menm se yon gad li respè pou misye, li pa ka pa ba l respè pa l, èske w konprann? Sa vle di se konsa nou kwaze epi nou vin ale n ap fè mizik paske jan nou fè mizik isi, nou pa gon mizik, nou pa vann mizik avèk alye nou, èske w konprann? Nou fè yon sòt de kominote antre sòti epi pou n pwodui alye a, sa k ka fèt li fèt, si se yon pen k ka antre, nou ka separe l antre nou epi nou separe l antre nou. Men èske nou gen anfas menm? Anfas? Bon, pou mo anfas la, nou pa gen anfas e nou pap janm gen anfas. Èske w konprann? Klan pa nou an, nou se underground, nou pa gen, nou gen vizyon pou n fè mouvman an mache, pou n jere nou an kominote, paske team pa nou an, nou pa nèg ki gen sponsor, nou gen seri de bagay, nou pa di nou pa bezwen yo non, men yo vini, yo ka vini avèk yon kondisyon. Men pou anfas, nou poko gen anfas. E nou pap janm gen anfas tou. Ki bò w vle rive avèk staff lan menm? Monchè, staff la ap rive kote l vle rive. Èske w konprann? Jan w wè nou kòmanse la, nou prale kote lespri vle rive, l ap rive. Èske w konprann? Paske si nou te nan tap 1, nou kòmanse tap 2, tap 3, tap 3, tap 4, on lè n ap lan 20. Èske w konprann? Bon, nou pa konnen. N ap fè mizik etènite. Ebyen ok, ki mesaj w ap pote pou jenès la menm? Bon. Jenès la, chak lè m fè yon sòt de entèvyou, yo mande m mesaj pou jenès la. Bon, m pa vrèman gen yon mesaj pou jenès sa, paske jenès sa se yon jenès ki fin kowonpi deja. Mesaj mwen an, li p ap vle di anyen pou jenès sa, sou wout li prale a. Men kanmenm, sa m ka di jenès sa, men. Konbi tèt linèt disparèt. Bèl ide, wi. Monchè, al lekòl. E sèl mesaj sa m ka bay jenès sa. Al lekòl. Education. Al lekòl. Paske jenès sa, se li kòmanse nan jenès 90 sa, pou mwen se jenès ki pi sòt. Èske w konprann? Sèl konsèy m ka ba li, al lekòl. Paske pou fòme yon klan entèlèk, menm lè lekòl yo ban nou an, li montre nou li, men li pa edike nou, li montre nou kòman di A, B, C, D, men nou pa vrèman konn sa sinifikasyon A, B, C, D a vrèman. Men kanmenm nou bezwen l pou l ka ban nou oryantasyon, jenès la al lekòl, al chache konnen. Èske w konprann? Men si staff ou a kanpe pozitif, li pa janm twò ta non pou fè edikasyon jenès la. Bon, mwen menm pou kont mwen, m pa ka fè edikasyon jenès la. Non, staff lan, staff lan. Staff lan. Bon, nou menm pou kont nou, nou pa ka fè l. Nou fè plizyè. Bon, sa nou ka fè, nou ka bay jenès lan yon oryantasyon, nou ba li l deja. Nou konbat masisi avè l. Èske w konprann? Nou fè l konnen depi l koupe lesbyèn li pa bon, èske w konprann? Nou konbat yon pakèt bagay avè l deja. Men, edikasyon an, an jeneral, sa yo rele edikasyon an, nou pa ka ba li l paske l pèdi deja. Li di mwen sèl sa m ka di de album nan, se yon album rap edikatif li ye. Se pa album pou al pè timoun tande. E sa mizik ki pral ekri yo se mizik k ap toujou ret la kòm yon modèl nan may ou, nan panse w, nan kè w pou oryante w. Pase gon bann nèg k ap chante garbage la. W ap wè jodi a la e Kalash vini li fèmen yo paske yo pa atis. Paske yon atis se yon nèg ki delivre yon mesay pou sove yon pèp, pou oryante yon pèp. Yo pa bon, yo pa ba nenpòt medyòk miko nan peyi a. Sa e pastè. Gon kominote zansèt la k ap frape. Sa e boudou zansèt di yo gen anpil nèg la k pap fè masisi, k ap batay, k ap konbat, kanpe lit e fèm, ki rete gran sòldjè. 27.